Jodi a ki se 13 oktòb 2022, depi aprè lamò di prezidan Jovenel Moïse, nou tout nou konstate nan peyi a gen yon pwoblèm grav enstitisyonèl. On peyi ki te dwe gen premye minis e prezidan, li pa gen prezidan. Enstitisyon nou yo sanse disparèt piske ni palman, kou de kasasyon, eksetera, yo pa prezan. Akoz tout bann bagay sa yo, nou genyen kriz sosyo-politik peyi a ki agrave. Ki ban nou ankò jodi a on kriz imanitè. Kote tout moun yo ap mouri ak grangou, pa sèlman nan vil la, men nan tout vil pwovens nou yo. Ensekirite a menm, li monte, kidnaping ki ban nou vyòl, vòl, piyaj atravè la Repiblik. Pwoblèm sa a menm li dekapitalize machann nou yo. Non sèlman yo te konn al achte lavil, men vòlè pran tout sa yo genyen. E lòt peyizan nou yo, agrikiltè nou yo, ki pwodui e pou yo al revann lavil, yo pa kapab ale, tout sa yo te genyen gaspiye e ot, nou nan on sitiyasyon kote tout moun ap fini pa disparèt. Lè nou gade tou, pwoblèm kabiran pèmèt ke moun non sèlman ensekirite a fè moun pè vwayaje, men pwoblèm kabiran an mentenan fè moun pa kapab sòti ditou, piske pa gen gaz andedan on peyi. E n al pli lwen, se pou la premyè fwa dans l'histoire du pays, yo konn ranvwaye lekòl 1 mwa aprè paske sitiyasyon ekonomik paran yo pa bon. Men sèt fwa si, non sèlman Leta voye lekòl la pou 3 oktòb, 3 oktòb la rive, de dwa, Leta di lekòl la ouvri. Men pa rapò avèk pwoblèm ensekirite, pwoblèm kidnaping, pwoblèm vòl, vyòl, eksetera nan peyi a, manifestasyon tribò e babò, atravè tout peyi a, nan tout ti kwen, nan tout rankwen, moun yo ap mande yon lòt mòd de vi. Moun yo rele anmwe. E non sèlman sa, menm kòb yo gen labank, labank trete yo an paran pov. Se kòmsi se moun k al mande devan labank. Jodi a n ap viv yon sitiyasyon, m si e sèten, menm premye minis lan rive yon kote li mande pou n kale je nou. Sa vle di yo tout, nou tout dakò ke Ayiti rive nan yon sitiyasyon, nan yon degre, pyès nan nou pa t panse sa. Pandan tout pwoblèm sa yo te poze, anpil moun te gentan prevwa sa. E se sa k fè, te gentan gen 3 akò ki kòmanse. Akò 11 septanm, Pen, Montana. San dout, yo tout te arive paske yo te bezwen yon solisyon alayisyèn. Yo te bezwen kanmenm ke peyi a pa rive kote l rive la. Men laplikasyon, yo chak gen pwoblèm pa yo. Paske tout desizyon sa yo te soti inikman Pòtoprens. Pa dèzòm ki chita nan Pòtoprens e panse pou tout larepiblik. Jodi a nou vle nou vle vire piramid lan pou nou di an nou chache yon solisyon nasyonal. An nou chache yon solisyon desantralize ki dwe soti ki bò? Nan abitasyon nou yo, nan katye nou yo, nan seksyon kominal nou yo, nan komin nou yo, k ap anglobe tout depatman ki gen nan peyi a. An nou fè moun sa yo tou konnen yo moun e yo gen dwa nan tout sa k ap diskite, nan tout sa k ap fèt anndan peyi a. E lòske gen yon prezidan, yon premye minis ki monte atravè tout moun sa yo ki konsète ansanm, l ap lejitim, l ap gen fòs e l ap ka ede peyi a sòti nan kriz kote li menm li dwe sòti. Pa kont, nou di ke n ap fè yon pwopozisyon a la nasyon. Ansanm, n ap fè yon pwopozisyon a la nasyon. Piske se yon pwopozisyon k ap kont, k ap teni kont, mwen di deja, de katye, seksyon kominal yo, komin yo, nou pral fè, premyèman, yon komisyon depatmantal pou nou chwazi 3 moun pa depatman. Poukisa n ap chwazi 3 moun pa depatman yo? Moun ki anndan depatman yo, moun yo konnen yo. Yo konn moun ki serye, moun ki onèt, moun ki kapab, moun ki konpetan e moun ki kapab reprezante yo. Pou n fè sa, n ap fè l de manyè enstitisyonèl. Premyèman, n ap di, n ap pran yon, n ap, n ap pran e moun, y ap pran yon moun, yon reprezantan de legliz katolik. Y ap pran yon reprezantan de legliz pwotestan, yon reprezantan sektè vodou a, y ap pran tou le senatè an fonksyon, prezidan dè asosyasyon dè mè ou son reprezantan, prezidan de lasosyasyon dè kazèk ou son reprezantan, prezidan dè asosyasyon dè azèk ou son reprezantan, prezidan de lasosyasyon dè delege de vil ou son reprezantan, prezidan di bawo ou son reprezantan, byenke genyen 18 jiridiksyon, gen kote nan yon depatman ki ka oblije genyen 2 bawo, mentnan y a chwazi youn ladan yo. Nou genyen sosyete sivil, n ap pran 3 ladan yo pa awondisman. N ap pran on reprezantan de la chambre du commerce, on reprezantan de l'université d'Etat, yon reprezantan des universités privées, on reprezantan de la presse, un représentant oubyen une représentante des organisations féministes, un représentant des personnes à mobilité réduite, moun lontan yo abitye rele moun ki andikape yo. Komisyon sa lòske l fin chwazi 3 moun sa yo, se 3 moun sa yo ki pral reprezante yo o pli wo nivo nan sa nou pral rele Konsèy Nasyonal Enklizif Desantralize. Moun sa yo konbyen y ap ye? Piske nou genyen 10 depatman, se 10 depatman miltipliye pa 3 k ap ban nou 30 moun. Piske nou te gentan di kòman y ap chwazi deja. Men nou di ke dyaspora a se motè peyi a. Se yo k voye kòb pou nou. Nou dwe mete yo, enkli yo nan tout sa n ap fè. E nou vle yo pote kout men a nou menm. Menm jan n ap soufri an Ayiti, y ap soufri lòt bò a tou. Sitou lè y ap pale de Ayiti. Lè y ap pale kòman nou ye, kòman lensekirite, se yon wont pou yo. Nou mande aske dyaspora a tou li gen 3 moun k ap fè 32. Mentenan, se 30 plis 3 l ap ba w 33. Men, nou genyen 3 akò. Akò sa yo tou nou pa ka mete yo de kote. San dout ke mesye sa yo travay trè di. Yo konsète youn avèk lòt, swa pati politik, swa yon ansanm dè asosyasyon. Ebyen, nou mande anndan, e dizon, komisyon nasyonal sa a, pou ke yo pran 2 moun pa akò, pa, e dizon, akò sa yo. A vle di, ap gen yon moun k ap soti nan le 11 septanm, yon moun nan Penn, donk 2 moun nan Penn, 2 moun nan Montana. L ap bay 39 moun an jeneral ki kapab pèmèt ke nou arive mete komisyon sa a sou pye. Une fwa ke 39 moun sa yo, yo chwazi premyèman atravè depatman yo, yo chwa, 3 ladan yo chwazi nan dyaspora a e 6 moun sòti nan 3 akò yo, ebyen lòske yo rankontre ansanm antre yo, m pa vle yo gen, nou pa vle yo gen redevans anvè pyès lòt moun, antre yo, yo pral premyèman chwazi on prezidan de tranzisyon, yon premye minis. Les ministres antre yo, y ap chwazi les secrétaires d'État antre yo, e rès ki rete yo, y ap mete yo nan des postes de direction. E nou di, komisyon nasyonal sa a pral genyen pou misyon, ki sa? Stabilize peyi a, epi fè des élections honnêtes, crédibles. e enklizib. Piske tout depatman yo ap la, dyaspora ap la, akò k te deja la deja yo, yo ap anndan l, pa kont jodi a, pyès moun pa deyò. Tout moun ansanm vers une solution à l'haïtienne. Vers une solution pou retire Ayiti devan malè ki pandye sou do l jodi a. Une solution à l'haïtienne pour retrouver l'ancienne Haïti, c'est-à-dire Haïti chérie, perle des Antilles ke n ap chache a. Jodi a l mande yon sakrifis de tout moun. Li mande yon fason pou nou tout nou pran konsyans de Ayiti. M pa bezwen konn kiyès ke n pral chwazi. Men m si e sèten, si moun Okap ap chwazi, y ap chwazi moun ke yo konnen yo ka fè konfyans. Si moun Jeremi ap chwazi, y ap chwazi moun ke yo ka fè konfyans. E lòske tout moun sa yo jwenn ansanm, an verite, sa a se pa yon desizyon ki soti Pòtoprens pou nou a la kanpay, men se yon desizyon nasyonal pou le peyi. Et de ce fait, nou di cette décision, cette proposition, se yon gout dlo nan yon oseyan. Li sijè a modifye, korije, ogmante, di, pou nou kapab diskite sou li e petèt pou nou kapab arive finalize l jan ke tout moun vle. Men nou di tou, si nou dakò avè l, Gen posiblite nan 14 mwa pou nou delivre Ayiti. Nan 14 mwa pou nou gen yon lòt gouvèneman tou nèf. Nan 14 mwa nou kapab gentan fè dè eleksyon ke tout moun fè konfyans paske se tout Ayiti k ap rasanble. Nou di gouvènman sa a ap monte pou 14 mwa. E pou l antre nan lòd konstitisyonèl la, nou di dezyèm lendi di mwa de janvye 2024, palman ap antre an fonksyon. Le 7 fevriye 2024, prezidan ki konstitisyonèlman eli a ap antre an fonksyon. E otomatikman, komisyon sa a, li pran fen. Li pran fen paske misyon l, manda l, li fini. Nou remèsye tout moun ki ap koute nou atravè peyi a, atravè dyaspora a, dyaspora an patikilye. Mwen ta renmen nou pote kole. Menm jan an Ayiti gen moun ki fòme, men lakay nou tou, nou gen anpil moun ki fòme, anpil moun ki edike. An nou pote kole ansanm pou nou gade ansanm èske n kapab sove Ayiti. E la a, n ap di, si sa fèt konsa, nou p ap bezwen yon entèvansyon militè. N ap plis bezwen pou ke Loni konsidere nou menm jan yo konsidere l'OTAN, otan konsidere Ikrèn. Ban nou lè mwayen, sètadi ekipman, minisyon, dizon zam kil fo, epi ekipe polis nou an, lame Dayiti ke n genyen. Lè sa vrèman n ap toujou genyen dè repons ayisyèn. E peyi Dayiti ap resanble avèk tout lòt peyi k ap fonksyone atravè lemond. Pou n kapab di viv yon Ayiti. Non pa m se byen le reveran Doktè Marcky Kessa, le maire de Jacmel.